Tu fais quoi la vaseline? Parle français, parle espagnol? Espagnol, un poquito, comme ça, hein. Hable, hable espagnol. Pèp ayisyen nou pral kriye. Ok, ok. Yeah, e suavemente. Comment? Et comment ça s'appelle? Et despacito. Pa enmède l! Pa enmède l! Despacito. ¿Qué despacito? Pardon? ¿Qué despacito? Oui, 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 oui. ¿Por qué? ¿Por qué? ¿Por qué? ¿Por qué? ¿De dónde estás? Oui, c'est correct. Et t'es dans quel coin? T'habites dans quelle zone? De unde dracu soteia ești? Yes, un poquito, poquito. Un poquito. De unde ești? De la fundul grădinii? Hola, hola, te quiero. Dakò, dakò. Et t'as quel âge? 79. Oh, ok, d'accord. Je comprends même pas, non? Ok, d'accord. Et ton âge, t'as quel âge? Un, dos, tres, cuatro, cinco? Ah, se yonn. Cinq. Cinq années. Cinq années? Li di pwomo 6 années. Ban m van, ban m van! Oui. Ok. 5 ani, 5 ani. Ia lui tac-tu, mă, ăla. Pardon? Mă. Vaseline. Du-te, mă, du-te la... Raccroché dans ma face. Fréquent. Elle parle espagnol. Je me débrouille là en espagnol là. Je me débrouille là. Ah. I'm débrouilling. E de chantè pale.